Sa k ap fèt tout moun? Bon, avan kòmanse videyo sa, m ap di nou ke si nou ta renmen devni yon manm nan chanèl la, gen yon link ki disponib nan deskripsyon videyo. Lè w devni yon manm nan chanèl la, w ap gen yon gwo salitasyon nan avan nou kòmanse videyo e w ap gen rès shoutout la sou Instagram. Toujou sonje abòne ak chanèl la e aktive ti klòch yo yon fason pou n ka ret konekte. Avec le temps, j'ai prêté serment, je l'ai fait sincèrement, on oublie bêtement. Nan mond distrèsyon an jeneral ou mouvman mizik la, gen anpil ekspè ki fè nou konnen gen plas ou rive fòk ou aksepte siyen kèk kontra dyabolik ki fè pati ekip sosyete Illuminati a, yon fason pou yo ka ede w e yon fason pou yo ka ba w pase. Gen kèk moun ki pa kwè nan bagay sa yo e gen anpil moun ki kwè sosyete Illuminati a egziste. Mwen pa oblije kont opinyon pèsonn, paske gen kèk atis ki toujou ap mete anpil mesaj kache nan mizik videyo yo, ki sanse pwouve ke yo fè pati dyabolik la vre. Se rezon sa ki fè m fè videyo sa. Paske gen yon atis fransè ki rele Maître Gims, nou deja konnen, anpil nan nou rekonèt e konn tande mizik li, li soti yon mizik la, sa gen 11 mwa pase, ki titre Le Prix à payer. Kote li ap esplike li regrèt li te siyen sa rann lavi li enposib e fòk li peye. Paske chak sèn nan videyo sa gon gwo sekrè Illuminati ki kache dèyè l. Nou mèt pran ti pasyans poko kòmante apre m fin esplike nou na kòmante. Mèsi paske m rekòmande nou byen pran san nou pou n gade videyo a pou n ka konprann. Bagay la pral grav wi. Gandhi Djouma nou konnen sou non Maître Gims ki se yon rapè R&B dorijin Demokratik Kongo. Li leve an Frans se yonn nan peyi ke li konstwi karyè mizikal li. Li se yon ansyen manm nan gwoup Section d'Assaut a. Konsa tou li te li konn chante pou kò l. An 2013 li sot pase, li te deside lanse pwòp albòm li ki se Subliminal. Li te vann plizyè milyon CD. Gims fèt nan yon fanmi ki trè pòv e misye marye trè jèn. Aktyèlman la misye se papa 4 pitit, se plis rezon sa ki fè l soti mizik videyo pou l di li regrèt li te siyen kontra yo te ba li a. Ann pati pou premye senbòl ki nan videyo a. Depi sou kòmansman videyo a nou wè yon dam ap mache byen deside pou l al jwenn tout pasyan k ap tann li yo. Men nan tout pasyan ki te chita yo, li fè mèt Gims yon siy pou swiv li. Yo antre nan yon biwo ki trè bèl. Si n ap swiv byen, n ap gade nan chak bò mi yo, n ap wè plizyè triyang ak je ladan yo, ki anpil nan nou deja konnen ki se senbòl ki reprezante ekip Eliminati yo. Lè Gims parèt, ti granmoun ki t ap tann li an akeyi l avèk de bra louvri, epi li ofri l yon kontra. Sa k plis atire m nan sèn sa a, m panse ke ti granmoun nan ta pral bay Gims yon plim pou l te siyen kontra sa a, men li retire yon ganif nan pòch li e li lonje l bay Gims. A menm ganif sa a, misye blese men l e li tout san ki t ap tonbe sou kontra a, e li pase anprent li e li asepte e li siyen li kontra sa. Si nou byen analize sèn sa tou fè nou konnen se avèk pwòp san yon moun ki fè pati sa siyen kontra yo, paske depi l gen san ladan l, li ka enposib pou defèt. Aprè Gims fin siyen kontra sa, yo moutre tou li ap viv nan yon bèl kay byen liks avèk madanm pitit li, sanzatann fi ki te mennen li siyen kontra a vin chèche l pou y al jwenn ti granmoun ki te fè l siyen kontra a nan yon limouzin avèk anpil lòt medam bò kote l la, e pèsonaj la menm te menm fòse l bwè alkòl e fòse l avèk plizyè lòt medam. Malgre sa, tout sa, li pa ta rive konvenk Gims. Granmoun lan te rale yon bann lajan e li souri e li voye nan vizaj misye. Sa fè nou konprann moun Illuminati yo egzije e fòse atis yo fè yon seri de bagay, egzanp, pran dwòg, bwè alkòl, trip a plizyè fi, yon fason pou yo ka pran kontwòl ou pi byen. Nan dezyèm sèn nan, nou kapab wè Mèt Gims nan yon reyinyon avèk plizyè lòt moun avèk vès nwa. Tout moun sa yo ap travay e reflechi pou yo kapab chwazi postè k ap sou albòm Gims lan. N ap wè Gims chita li pa di anyen e li pa menm lache yon mo. Sa montre ke depi li fin siyen kontra sa yo, li pa gen kontwòl anyen ankò, se moun yo k ap deside pou li. Nan twazyèm sèn nan, yo montre nou kote Mèt Gims fache avèk yon fotograf paske li pa vle fè pòz foto yo rekòmande l la. Pandan l ap evakye de fotograf la, chofè l la vin separe yo. Lè l gade nan men misye, li wè yon triyang Illuminati. Sa fè nou konprann kòman sosyete Illuminati a renmen make moun ki fè pati l yo. Nan katriyèm sèn nan, yo montre nou kòman Mèt Gims vin gen anpil fòtin e li vin popilè e non l ap vin soti nan pil gwo billboard, nan pil gwo magazin. Dam ki ap travay a ti granmoun lan peye plizyè fotograf pou y al fè foto l pandan li ap soti ak fanmi li, ak madanm pitit li. Mèt Gims te vrèman fache ak fotograf e granmoun nan menm nan telefòn li e l ap ri. Sa pwouve nou ke depi lè l fin siyen kontra a, vi l pa vin prive ankò, vi l apatyen avèk yo menm. Senkyèm sèn nan bay tout verite. Gims wè l pa kapab ankò e l al kay ti granmoun nan, li di sa y ap fè la pa bon e l ap anile kontra a. Men pandan Gims di ti granmoun nan sa e li prale, 2 moun a kagoul ki pase dèyè l e yo kidnape l. Epi yo mennen l anba nan chato a, kote yo mete l kouche sou yon ti tab nan yon basen dlo pou y al sakrifye l. Sa montre nenpòt moun ki ta siyen yon kontra konsa ki pa kapab ankò, ki vle soti, pou ka fè nou konprann sa se yon seremoni Eliminati li ye. Nou kapab wè nan mi an nou wè yon triyang Eliminati, pou si w ta gen dout granmoun nan se yon Eliminati li ye vre. Alafen gen yonn nan moun seremoni yo ki lonje yon kouto bay Gims san ke lòt yo pa wè pou Gims te kapab koupe kòd ki te mare l la. E li fè sa epi li kouri soti deyò a pou l pran yon moto pou l kapab sove vi l. Nan menm moun seremoni yo te tou yo wè sa, yo pran machin yo kouri dèyè l pou yo te ka pran l pou yo te ka kontinye sakrifis la. Sa kòmanse mete fè Mèt Gims regrèt ke li te siyen kontra sa. Kounye a li bezwen sòti men li deja konnen ke kontra sa enposib, kontra sa pa ka anile paske se avèk pwòp volonte l li te fè l, pa gen sòti pou li ankò, se eksepte li Jezi ki ka anile l. Si nou tande mizik la deja n ap wè tèks la gen rapò avèk tout sa m sot esplike yo la, kote li di gen de bagay ou fè nan vi w, ou vrèman regrèt yo avèk letan, li te prete sèman, wi li fè l tout bon vre, tout moun bliye, li te fè l, li te panse ke li ta pral viv yon vi kote li ta ka dòmi trankil, men se pa le ka, li konnen ke li dwe, wi li te prete sèman, li fè l klè de bagay li fè ke li vrèman regrèt li. Pa bliye bay opinyon w, di sa w panse de mizik videyo sa a, daprè ou menm, e daprè mwen menm sa m sot esplike a, daprè opinyon pa mwen, mwen pa t ap janm pran yon bagay serye konsa pou fè blag. Pataje videyo sa ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka wè l. Abòne ak chanèl la kounye a si w poko fè sa, aktive ti klòch ou an, yon fason pou n pa pèdi okenn nouvo videyo. Babay, n a kwaze nan lòt pi bèl videyo ankò. Gang, gang!